mwen deja. E menm mwen nou chèche. Nou pa gentan wè pèp la pran ba nou. Mezanmi. Depi masisi wè bèl fanm. Nou genlè konnen bèl fanm ap enpeche nou jwenn gason mezanmi. Gen gason kanmenm masisi. Bèl fanm pap enpeche nou jwenn gason. Nou ap santi nou endinye, nou santi nou mal alèz lè nou wè yon bèl timoun nan yon espas, nou gen nou konprann bèl timoun nan ka enpeche nou wè, nou wè. Ka nou wè tout tiktokè, tout tiktokè gason yo tout ap vin danse avè moun yo ap banm ti love y ap gade m tèt nou cho. Ah bèl fanm ap enpeche m jwenn gason. Se pwoblèm sa nou genyen an wi. Men sèl nou ki gen zye, sa vle di nan yon espas la dè milye de moun, sèl nou ki te ka wè m lèd. Sèl nou k wè m mal abiye. Nou ki gen pi bon zye ke tout moun. Humm. Kòm m pa kwè gon moun nan rezo a la k ap fè yon bagay k ap envite nou ankò. M pa bon. M pa konnen, men l ap difisil, l ap difisil pou yon moun nan rezo a pran nou vin mete sou moun, vin met nan pami moun paske se yon bann gate sa nou ye. Fèt Josma pase, ou pa tande krik moun pa pale. Gade ti final lig la la, tout moun reyini, yon pakèt bèl tiktokè reyini ansanm, pyès moun pa pale. Men depi masisi yon kote yo fè yo wè l, nou gen plizyè defo. Humm. Pa gon moun ki pap gade m pou ti bouch yo pap kouri dlo non pitit. Paske w wè m son ti marabon, ti pwèl chèvrèt.